bonswa, kòman nou ye deja? M swete ke nou anfòm. Jodi a nou vin fè yon videyo. Nan videyo sa a, jodi a nou vin montre w kòman ou kapab rezoud pwoblèm vann Meksik oubyen Bolivi oubyen nenpòt lòt peyi kote ke lè w ap voye minit lan, swa yo di w konpayi a pa egziste oubyen ke yo di w minit lan pa ka ale. Donk jodi a, nou vin rezoud li rapid yon fwa pou tout. Premyèman, men sa w ap fè. M pral antre sou aplikasyon Samtop Recharge la. Ann ale. Aplikasyon Samtop Recharge la, men ni. Ok. M klike sou li. M pral antre username nan avèk password la. Ok. Byen mezanmi, la mwen deja sou aplikasyon Samtop Recharge la. Donk nou ka remake la, e aplikasyon m nan li an kreyòl. Ou menm ou ka chwazi mete l nan lang ke ou vle. Mwen menm pa m nan an kreyòl. Donk ou menm si w vle chanje lang pa w la, se chwa pa w, ok. Donk si w vle chanje l, w ap desann la kote make lang lan. M ap klike sou li. Epi m ap chwazi lang k ap pi fasil pou ke mwen itilize e aplikasyon m nan. Donk, wè se kreyòl, e m gen dwa chwazi anglè oubyen espanyòl, mwen menm m pran kreyòl, ok. Donk, ou menm w ap chwazi pa w. Imedyatman ke ou fin fè sa, w ap klike kote ki di mizajou a, ok. Lè w fin fè mizajou, si w ap chanje lang lan, w ap klike sou 3 ti ba sa a, epi ou fèmen aplikasyon an, ok. Epi ou fèmen telefòn nan epi ou relanse l. Nou prale kounye a rezoud rapidman pwoblèm e fè rechaj pou Meksik oubyen Bolivi a. Donk, pou w pa janm jwenn erè lè w ap vann Meksik oubyen Bolivi, ou prale la nan 3 ti ba sa a, ok. Men se yon sèl fwa ou gen pou fè sa. Se pa chak fwa w ap vann pou Meksik ou gen pou fè pwosesis sa ke m pral montre w la. Ok. Kounye a la, sa ke m fè, m pral nan 3 ti ba sa a ki anwo agoch. Ok. Epi, m ap klike kote ki di mande mizajou. An ka ke pou la ta an anglè, aplikasyon lan, si se an anglè li, l ap make request update. Mwen pa nan se an kreyòl, li make mande mizajou. Men sa ki enpòtan, mezanmi, se ti senbòl sa. Nan ti senbòl sa, donk, w ap wè l, epi w ap sèlman klike kote ki di request update oubyen mande mizajou. Depandamman nan ki lang aplikasyon telefòn ou an ye, ok? Kounye a, m klike sou li, l ap vire. Sa ke m gen pou m fè, m gen pou m refè l ankò, yon dezyèm fwa, pou m si ke mwen fè l. Ok, mwen klike la, kote ki di mande mizajou oubyen request update. Ok, gad senbòl la. Se pa lang lan, men se senbòl la. Donk, li anba glòb la. Ok, epi, m ap refè l yon dezyèm fwa. Li vire, ok, li di m li fèt. Sa m pral fè, m ap klike sou 3 ti ba sa a, epi m ap klike sou Sign out. Imedyatman la, m soti sou aplikasyon an, m gen pou m fèmen telefòn nan nèt, epi m pral redemare l. Ok? M ap fèmen telefòn mwen. Ya, m fèmen telefòn mwen la. Kounye a m pral redemare telefòn nan. Ok, mwen redemare telefòn mwen. Kounye a, m pral antre sou aplikasyon Samtop la ankò. Ok. Klike sou li. Kounye a, m pral mete username mwen avèk password mwen ankò. Epi m klike sou login. Se mwen pou tape l e fò m tape avèk lèt miniskil, jan ke yo te ban mwen nan. Ok. Kounye a, m pral fè yon rechaj. Ok. M klike la sou 3 ti ba sa a, epi m pral voye rechaj la ale. Ok, m pral chwazi peyi Meksik. Avan ke m kontinye, mezanmi, m vle di nou yon bagay. Avan ke n ap vann yon moun pou Meksik, gen 2 bagay ki enpòtan ou dwe konnen nan men kliyan. Premyèman, fòk ke nimewo ke l ap ba w la se yon bon nimewo. Dezyèmman, li sipoze di w ki konpayi telefòn nan ye. Imedyatman li ba w yon bon nimewo, epi li di w ki konpayi, ebyen rechaj la fèt nòmal. Si ke, pa egzanp, li ba w yon nimewo epi ki pa koresponn ak konpayi ke li di w la, ebyen minit lan p ap janm ale. Fò l li menm li konn ki konpayi e fò l ba w yon nimewo ki bon. Vann minit pou Meksik oubyen Bolivi, se pa menm jan ou t ap vann yon minit pou Ayiti. Imedyatman ke w antre nimewo telefòn nan, li tou di w ki konpayi ke li ye. Non, Meksik, anpil lòt peyi pa konsa. E tankou Brezil, oubyen Panama, e Pewou, li pa konsa. Se kliyan an k ap di w ki konpayi li ye, epi ou menm w ap chwazi kote ki di pwodui a. Mezanmi, m swete ke jounen jodi a, erè sa p ap rive nou ankò. Kesyon, lè w ap voye minit ale, minit lan pa vle ale Meksik. Premyèman, w ap update aplikasyon kote ki di request update. W ap klike sou 3 ti ba sa a. Ok, ou prale anba a, kote ki di mande mizajou, oubyen si telefòn ou an anglè, l ap make request update. Epi w klike sou li 2 fwa, epi w fèmen telefòn nan nèt, epi w redemare l, rechèch la fèt. Pa bliye, ou gen pou mande moun nan, fòk nimewo a li bon. Dezyèmman, fòk moun nan konnen nan ki konpayi l ap fè rechaj la. Li pa menm jan avèk Ayiti, si ke ou met nimewo a, otomatikman li di w ki konpayi. Non, se kliyan ki pou di w ki konpayi li ye, epi lè sa a, w ap kapab fè rechaj la pou kliyan. Pou ou menm k ap vann kliyan Bolivi, sa ka rive ou vann yon kliyan epi wè ou vann li pou 2000 pèso oubyen 5000 pèso, ou wè kantite a make 0. Epi si sa fèt, ou sipoze rele nou epi n ap rapidman di w konbyen kòb moun nan resevwa Bolivi. Men pou sa pa rive, ou sipoze fè mizajou. Jan ke nou sot moutre w pou Meksik la. Ou prale la a, kote make mande mizajou oubyen request update. W ap klike sou li, epi w ap fèmen telefòn nan nèt, epi w redemare l, w ap vann san pwoblèm. Donk, mezanmi, sa se ti videyo sa a. Jodi a, nou te pote pou ou yon fason pou pa gen pwoblèm lè w ap vann pou Meksik oubyen nenpòt lòt peyi tankou Bolivi, Pewou, eksetera. Tchaw!